Mwen di yon gran bonjou, bonswa avèk chak grenn moun nan lè nou pral tande e gade ti videyo sa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm e nou trè byen. E mwen menm tou, mwen anfòm, mwen trè trè byen ak Jezi. Mwen menm mwen pap janm sispann di yon gran mèsi avèk chak grenn moun ki toujou kòmante, ki toujou pataje, ki toujou kite yon like anba videyo m yo, mwen di nou yon gran mèsi pou sa. M konnen ke tout moun deja konnen se te sè nou Nathalie ki retounen ak yon lòt videyo pou nou ankò. Jodi a, videyo m pote pou nou, sijè m pote pou nou jodi a, ou menm mwen vin di w menm menm ki pral gade e tande videyo sa a, videyo sa a se pou ou. Ou menm ki bliye kote w soti e ou bliye kiyès ou ye, ou bliye kiyès ki manman w, ou bliye si se pitit sòyèt ou ye. Jodi a m vin di w, gon pakèt moun ki toujou ap pran pòz tilitchichi, yo gen bon zanmi, yo gen direktè, yo pa ka prezante manman ki te fè yo a anfas direktè ki an tèt yo a, yo pa ka prezante manman yo anfas yon zanmi. Men imajine w, zanmi sa ke ou pè pou reprezante manman lèd la, manman bèl la, kèlkeswa manman l ye a, manman chèch, manman gra, manman rich, manman pov la, ou toujou pè pou prezante l anfas zanmi an. E pa bon zanmi an bon pase l. Zanmi an li menm ki nan eta sa, ou pa ka prezante manman pòv la anfas li a. Se manman pa l la ki te fè l moun li vin ye jodi a, e ou menm tou. Men poukisa ou pa espere tann moun ou vle ye nan vi w la? Jan manman w pase mizè ansanm avè w. Mwen menm kèlkeswa moun li ye a, kèlkeswa prezidan l ta ye a, m toujou prè, m toujou fyè, m toujou kontan pou m kapab prezante manman m kèlkeswa devan zanmi, kèlkeswa zanmi l ta ye a, zanmi prezidan, kèlkeswa sa l te ye a. Pase dèfwa nou konn ap kale kò nou, nou lekòl la, nou lavil la, manman li menm, l ap bat dlo pou l fè bè, oubyen jan moun yo konn ap di a, l ap bat bè pou l fè dlo, pou l pote pou nou, pou l fè edikasyon nou, pou l fè w moun ou vle ye demen an. Men poukisa m pa ka prezante manman m anfas yon zanmi, anfas yon direktè ki an tèt mwen? Kisa m gen m pa ka prezante manman m nan? M pa wè kisa m gen m pa ka prezante manman m anfas yon zanmi. Dèfwa paske manman w se machann chabon, paske manman w se machann piman, manman w se machann pate, ou pa ka prezante manman w anfas zanmi an. Kisa k te gentan gen la? Men imajine w, zanmi sa ou pa ka prezante manman w anfas li a. Pa bliye, manman w konn ap bat dlo pou l fè bè andeyò pou l pote ba ou lavil la pou l fè edikasyon w, pou l fè w moun ke ou vle ye demen an. Men kisa k te gentan gen la? Dèfwa ou konn menm wè ti zanmi w ka posede yon bèl jip, ka posede yon bèl pantalon, yon bèl kòsaj, men ou pa menm teni kont, fòk ou genyen l tou. Men fòk ou genyen l nan, fòk manman an gen kòb wi. Fòk manman an gen kòb wi pou l achte l pou ou a. Sa pa ka pouse w al fè yon grimas, pa janm fè tenten nan vi a. Paske chak moun gen yon jou. Paske depi w egziste, w ap viv sou tè sa a, gen yon jou kanmenm. Paske chak moun gen yon jou pa yo ki pou rive nan vi a. Paske si w wè jou la poko rive, sèke Bondye poko vle. Paske depi Bondye ouvri yon pòt, pèsòn pa ka ouvri l. Sèlman fè Bondye konfyans e pou l pase ansanm avè w. Dèfwa ou konn wè vi ap malmennen w, malgre ou konn pa gen kòb pou achte anyen, ou konn pa gen kòb pou fè yon jounen san manje. Dèfwa manman w ap vire bwase nan mache a, li pa ka vann. Lè pou l achte yon mamit farin pou l pote ba ou lavil la, ou menm menm se kò w ap kale, li menm menm l ap fè kò l swe, mache pwonmennen nan yon lari pou l wè si l te ka ba nou lavi, pou l te ka fè nou moun ke nou vle ye demen an. Nou pa janm teni kont a sa, sèlman depi nou wè zanmi an gen yon bagay, nou sètoblije fò nou ta genyen l tou. Men zanmi an ki vin genyen l nan, se manman nou ki konn ap bat dlo pou l fè bè, ki pou fè l rive nan faz li ye kounye a wi, e ou menm tou poukisa w pa tann manman w ap bat bè pou l fè dlo, poukisa w pa tann lè a rive e pou w ka moun ou vle ye demen nan vi w la? Poukisa ou pa tann lè a rive? Men ou sètoblije ap ba tèt ou pwoblèm paske zanmi an gen bèl rad, li gen bèl sesi ou menm ou poko gen. Poukisa ou pa tann jou pa w la? Dèfwa lè w ap ba tèt ou pwoblèm konsa, lè jou la rive, w ap wont wi. Lè jou la rive, w ap wont wi. W ap wont lè jou la rive. Paske w te wè zanmi an genyen, w ap tchwe tèt ou pou gen menm bagay ak zanmi an san teni kont, ou pa konn kisa l te fè, kisa l pa t fè li vin genyen yo. Sèlman ou vle menm jan ansanm avè l. Yon sèl bagay mwen vin di w, tann jou pa w la. pa gade sou sa zanmi an ap fè. Paske zanmi an l ap fè l li menm, paske l gon kote l te soti avan, paske l te pase yon premye etap, aprè pou l te vin nan etap li ye kounye a. Ou pa ka ap swiv zanmi an. Sèlman tann jou pa w la. Jodi a mwen menm m di tout moun sa. Kèlkeswa manman rich, manman pov, tout se manman. Pa gen manman pase manman, tout manman soufri menm doulè a. Mwen menm mwen pa nwi pou m di m s on pitit sòyèt, m pa nwi pou m di m konn ap dòmi Sonatrès. M pa janm wont pou m di sa. M konn ap dòmi Sonatrès, aprè si manman nou vin gen posiblite, n ap dòmi sou kabann. S on gras, s on favè. Men yon sèl bagay mwen vin di w, Fè Bondye konfyans nan sa w ye a. Menm si w pa gen lajan pou manje chak jou, menm si w pa ka manje diri sòs pwa chak jou, men Bondye konnen w pa ka manje l. Men jou pou manje l la, w ap gen manje lakay ou an gwo, w ap gen tout bagay lakay ou an gwo, se ou k ap ofri zanmi. Men poukisa w pa ka tann jou pa w la rive? Se pou tann jou a rive. Mwen menm kèlkeswa kote m rive a, m toujou prè pou m prezante manman m. M ap di wi m s on pitit sòyèt. M ap di wi m konn kouche Sonatrès. Si jodi a kote m ye a si m ka fè 10 dola, m ka fè 20 dola, m ap manje, fòk mwen sonje manman m. Sèlman m p ap fè tenten nan vi a pou m kapab ede manman m nan sa l ye a e tout sa l konn ap fè pou mwen yo, malgre menm si m pa ka ba l yo a 100%, men m ap ede l, m ap soutni l, m ap soulaje l kanmenm. M p ap swiv yon zanmi ki gen pil kòb k ap fè sa l pa t dwe fè, men mwen menm, m p ap kite anyen pouse m al fè tenten, sèlman m ap tann jou pa m nan. Dèfwa jou pa w la dè tèt ou la l rive, ou pa ka tann li. Ou kouri w al fè yon grimas, epi aprè w ap reflechi, ou ta mande tiye tèt ou. Pran manman w lan an konsiderasyon, Malgre manman rich, manman pov, yo pa pral yon lòt kote. Tout nèt se yon sèl kote yo prale. Manman rich la mouri, nan tou a l prale. Manman pov la mouri, nan tou a l prale. Ben pou ki rezon? M pa ka prezante manman m anfas yon moun. Manman m vo plis ke lò. Manman m vo plis ke dyaman, kèlkeswa jan sa ye, manman m toujou ret manman pa m. Ou menm kèlkeswa jan sa ye, manman pa w la toujou rete manman pa w, sèlman fokis sou manman w lan. Paske chak manman gen yon pase nan vi yo. Chak jèn tou gen yon pase nan vi yo. Mwen, mwen pa janm pè pou m rakonte yon pase nan vi m, jamè. M s on pitit sòyèt, se pou m kanpe pou m di wi, m s on pitit sòyèt. Si jodi a m ka fè 100 goud, m ka manje 50 goud, se pou m voye 50 goud ba manman m. Si m pa kapab tou, m ka voye 1 dola, se pou m voye l. Men kanta pou prezantasyon manman m anfas yon direktè ki anfas, ki an tèt mwen e ki anfas mwen tou, yon zanmi ki anfas mwen, m pa ka prezante manman m, non, jamè. Paske manman pa m nan, li enpòtan pou mwen. Jodi a mwen vin di w, ou menm ki pè pou prezante manman chèch w a, manman rich la, manman pov la, machann chabon an, ou konn kouche Sonatrès la, ou bliye si sa yo egziste. Yon sèl bagay mwen vin di w, chanje mantalite w, sispann avèk sa w ap fè yo. Mwen menm mwen pa di non, men manman m s on sòyèt li ye, s on malerèz li ye. Kèlkeswa kote m pase, m toujou prè pou m prezante manman chèch mwen an, manman sòyèt mwen an, manman an k ap bat lavi tout jounen an, k ap bat dlo pou l fè bè a, kèlkeswa kote m ye a. E m p ap janm bliye l, paske li fè yon pakèt bagay pou nou. Nou pa ka fin remèt manman nou tout sa ke l fè pou nou, non. Nou pa ka fin remèt yo vre, paske manman nou fè twòp pou nou. Dèfwa se kò nou n ap kale, manman nou ap chache lavi pou nou. E kò nou konn ap kale lavil la, lekòl la, manman nou nou menm li andeyò, l ap mache pou l wè kote. M kwè ke m pa t vin pou m rete. Se sèl konsèy sa m te pote pou ou. M kwè n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Babay, a la pwochèn!